Si yo ta di w yon timoun ke manman l ak papa l pa t menm gen ase mwayen pou te okipe l jiskaske l te oblije al viv ak grann li, kisa w t ap di? Ebyen, sa se istwa Vinicius Junior. Vinicius José Paixão de Oliveira Junior, gen anpil nan nou konnen sou Vinicius Junior ou Vini Junior, se yon foutbolè entènasyonal brezilyen ki fèt nan vil São Gonçalo nan eta Rio Janeiro, nan peyi Brezil, yon jou ki te 12 jiyè 2000. Apre Vini fin fèt, bagay yo pa t twò bon pou manman l ki se Fernanda avèk papa li ki se Vinicius Senior, sa ki te oblije fè Vinicius te al ret ak grann li. Ak sèlman 5 an, Vinicius rantre nan lekòl foutbòl CR Flamengo a. Nan lekòl foutbòl sa, yo te met Vinicius jwe kòm lateral goch. Men, byen rapid, yo te remake talan Vini pa talan lateral goch paske li te gen vitès, l ap drible moun epi l ap fè anpil gòl. Plis ane ap pase, se plis Vinicius ap pran galon. Antre 2015 ak 2017, avèk ekip jèn Flamengo a, Vini domine tout konpetisyon jèn yo nèt, kote ladan yo li fini meyè bitè avèk anpil bèl pèfòmans desizif, lidè ofansif ekip la, elatriye. Gras avèk bèl pèfòmans li yo, Vini atire gran klèb ewopeyen yo, tankou Real avèk Barcelone. Lè Flamengo wè gwo klèb ewopeyen yo cho dèyè Vini pou yo ka pa pran l nan men l, byen rapid, an 2017, ak sèlman 16 lane, yo fè Vini siyen yon kontra avèk ekip pwofesyonèl Flamengo a. Avèk ekip pwo Flamengo a, Vini kontinye ap briye, sitou avèk vitès li, drib li yo. Sa ki te tou pouse dirijan Real Madrid yo achte l nan men Flamengo pou 45 milyon ewo. Men koz Vini potko majè, li te oblije kontinye jwe pou Flamengo jiskaske li te kite peyi Brezil an 2018 avèk 18 an e li te ale nan Real Madrid. Avèk 18 lane, Vini rive nan Real, bagay yo pa t fasil ditou koz presyon medya ap moute nan tèt li, pwoblèm adaptasyon nan yon nouvo stil foutbòl, sa ki te koze Vinicius gen anpil difikilte e sa ki te pouse dirijan Real Madrid yo fè Vinicius jwe nan ekip B Real Madrid la ki se Castilla. Men, malgre sa, Vinicius pa t dekouraje e li te jwe premye match ofisyèl li nan Liga le 29 septanm 2018 fas a Atletico Madrid nan yon match ki te fini 0-0. Aprè debi Vinicius nan Liga, bagay yo pa t dous ditou. Move pèfòmans avèk blese te fè Vinicius te oblije ret tann sezon 2021-2022 pou l te vin yon titilè endiskitab nan Real Madrid. Avèk Real Madrid, Vinicius gentan pran 3 Liga, 3 Koup Despay, 2 Lig dè Chanpyon, 2 Super Coupe de l'UEFA, 2 Coupe du Monde des Clubs, yon Koup Entèkontinantal de la FIFA. Avèk Brezil, Vinicius poko ranpòte okenn tit majè. Li te jis fè yon final Copa America an 2021 ke ekip Brezil la te pèdi kont Ajantin. Men fò m di nou tou, Vinicius te deja ranpòte plizyè twofe nan karyè li, men twofe sa yo pa twofe majè. Pou twofe endividyèl, Vinicius gentan pran plizyè twofe, tankou FIFA The Best oswa meyè jwè FIFA an 2024, meyè jwè de la Ligue des Champions pou sezon 2023-2024, Ballon d'Or Intercontinental de la FIFA an 2024, Ballon d'Or de la Coupe du Monde des Clubs an 2022, meyè jwè brezilyen an 2023, elatriye. M ap raple nou tou, Vinicius te fini dezyèm nan Ballon d'Or France Football 2024 la. Konsènan vi prive Vinicius, Vinicius te renmen avèk Maria Julia Mazali an 2019 e depi fen 2025, Vinicius renmen avèk Virginia Fonseca. Avan Vini, Virginia te gentan gen 3 timoun. Men, se pa sa ki pi enpòtan, paske lesansyèl la, se ke 2 moun yo ere nan relasyon yo e ke yo gon bèl vi ansanm. Kisa w panse? Pou yon timoun paran l pa t menm ka okipe l koz yo te twò pòv, jounen jodi a, ki vin youn nan meyè jwè foutbòl la konnen aktyèlman. E ou menm ki gen yon rèv, pa gade kibò w soti. Toujou kontinye travay, rete fokis, epi swiv rèv ou.